Ey, e pa zo konn bouyi, se pat manman w pa tap konn gou bouch ou. Bonjou, bonswa timoun. Nou wè sa k nan men m la? Yon pòmdetè. Vini m moutre nou lòt bagay ke nou kapab fè avè l timoun. Ann ale. M rale pòmdetè m timoun, oke. M pral kale pòmdetè m byen kale timoun, oke. Pa bliye, nenpòt kote wap gade video sa, fèm konnen nan kòmantè la ok, nan next video m nan poum ka voye yon gwo big up pou ou ok timoun, video sa vrèman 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 spesyal, vrèman bon timoun ke nou poko janm wè timoun ok, pòmdetè m fin kale ok timoun, aparèy sa timoun. Yo te voye l pou mwen nan TikTok Shop. TikTok Shop mwen se toujou Chef Sima. Si w ta renmen genyen l ou menm ki gen posiblite a ou ka toujou ale sou TikTok Shop mwen an, Chef Sima timoun, nou kapab jwenn aparèy sa ok. Nou wè ki rezilta aparèy sa ban mwen. Li ka ba nou plizyè rezilta timoun. Sa whatever sa nou bezwen fè a avèk aparèy sa nou ap kapab fè l timoun. Nou wè jan l fè pòmdetè m nan timoun? Adjee! Se konsa m bezwen l timoun. Se nan fòm sa m bezwen l. Ok lè l fini mete l nan yon bòl, mete sèl, Mwen brase l timoun ok. Apre sa, mwen mete kònstach. Kònstach sa se li menm ki mayizena timoun ok. Mwen mete li timoun pou l ka kenbe l di, pou l ka fè l yon fason ke mwen menm mwen ap bezwen l e nou ap wè sa pi devan. Sa se yon ti paswa timoun ok, si nou whatever lòt sa nou genyen. Nou kapab itilize l. Men mwen itilize ti paswa sa a, timoun ki pa twò gwo, epi m pral mete pòmdetè m nan ke mwen prepare a ladan l pou l pran fòm paswa a, timoun. Byen gade, timoun. Byen gade. Yon resèt, gade, di du jamais vu, oke, ke nou poko janm wè. Oke, kounya la, m pral fri l, timoun. Te mete lwil mwen byen cho, kounya la m pral fri l, timoun. Èske nou wè? L ap fri la, timoun. Adje, timoun o! Sa pral move, wi! Ok kounya la lap fri ok tan lap fri nap fon ti move li ou wè sam diw la pou li kapab byen sòti kounya la timoun map map eseye etirel anndan paswa a poum ka lagel poul anndan lwil la poul ka fri pi byen ok timoun la pa gen prese map byen esplike nou videyo a nan bon ti mamit timoun kounya la eske nou wè sa ki vin pase avèk pòmdetèm nan wè la li pap kenbe lwil Li rete byen di, byen fèm, lè nap manje l lap fè bri krap krap ok timoun. Ok, la nan pati sa mwen gen yon kwis poul timoun. Nan pati sa timoun, mwen kite l pou nou kapab byen wè kòman m fè. Nan kwis poul sa timoun, gade m pral etire zo a ladan l ok. Nou ap gade kòman mwen ap fè pou m etire zo a nan kwis poul sa timoun ok. Mwen koupe l jan nou wè map fè l la ok byen koupe paske mwen konn fè l deja mwen just kite video a konsa pou nou menm pou nou kapab fè l si nou ta renmen fè yon ti bagay spesyal pou fanmi an pou zanmi an pou nanaj la ok pou nou ka moutre nanaj la ke nou gen 10 dwèt nou ke chèf Sima te moutre nou kòman nou kapab de m pa konnen dezwose dezose oubyen etire zo whatever jan yo rele l la ok Kòman n kapab etire zo a nan kwis la ok timoun èske nou wè janm fèl m kite video a pou nou kapab wè jan mwen fè li ok trè fasil depi kouto nou file ok nou kapab etire zo a epi nou kapab rete avèk sèlman vyann nan timoun paske sèlman vyann nan ke mwen bezwen avèk chèf Sima nou ap aprann anpil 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 lòt bagay ke nou pat janm konnen ok timoun èske nou wè janl sòti m etire po a timoun paske mwen pa bezwen po a. Ok timoun, kounya la mwen fini, mwen metel nan yon bòl, kounya m pral, pati sa timoun nou pa bezwen mete twòp bagay timoun, m pa konnen kijan kwis poul nou gade, m mete sèl, m mete sitwon, epi m pral metel repoze la pou yon 20 minit, poul ka byen pran asid la avèk sèl la timoun, m pa kache di nou lap vrèman bon, epi men ni timoun, m mete yon ti lwil tou piti nan yon kaswòl, epi mwen mete poul la timoun. Adje timoun o men pati ki vrèman enpòtan. Mwen kitel la timoun pou nou kapab wè kòman mwen ranjel timoun. Eske nou wè? Nou wè tout sa m mete yo timoun. Adje jezi timoun eske ou jezi timoun eske nou wè pla espesyal sa ke mwen prepare pou nou timoun. Men sa nou kapab fè avèk yon pòmdetè, men kòman nou kapab sòti avèk yon resèt trè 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 admirab ke tout moun kapab gade e kontan timoun, e lè yap manje l tou yap di yo manje yon bagay timoun. Depi nou wè resèt sa yon lòt kote ankò, fè m konnen nan kòmantè sa timoun, paske se mwen ki vin avèk resèt sa, se mwen ki vini avèk Update sa ok timoun, m pa kache di nou timoun li vrèman bon, li vrèman vrè vrèman gou timoun ok. Si nou ap tande la, ap tande bri k ap fèt, timoun. Epi depi w ap manje l, mete de men nan tèt, timoun, se ke li vrèman bon, li vrèman gou, timoun. Adje, timoun o, mennaj la. Nou kapab gen pòch mennaj la. Nou kapab gen kè mennaj la. Ok, timoun? Si papa nou pa vle ba nou lajan, gon fason nou ka prepare yon ti bagay espesyal pou li jou fèt li, nou kapab fè kè l kontan, timoun. Gade, m pa kache di nou, pòch papa nou ap pou nou, timoun. Ok? M prepare ti resèt sa pou nou, tout moun ka manje l. Timoun, granmoun, whatever moun li ye a, nou kapab fè kè moun nan kontan avèk resèt sa, timoun. Pa bliye, pataje videyo sa, ok? Like, kòmante, pou m fè l rive pi lwen, timoun, pou m kapab jwenn plis ankourajman, pou m ka pote plis resèt pou nou ki vrèman, vrèman espesyal ke nou menm nou kapab prepare. Resèt mwen yo trè fasil, trè bon. Ok, timoun, nou pa bezwen twòp bagay, twòp bagay pou anpil detay pou nou prepare yon ti bagay espesyal. Ok, timoun, nou tande bri yo, timoun, nou wè kòman sa ye. M pa kache di nou, mwen kite pati sa pou nou, pou nou wè kòman mwen ap manje sa m te prepare a, timoun. Manje lèd, timoun, tèlman l te bon. Adje, nou wè jan bouch mwen ap moule, timoun. Lèd! Gade, lè w ap manje bagay sa yo, pa gen fè zuzu, pa gen manje an fransè. Gade, se manje, timoun. Mèsi anpil paske w te gade videyo sa. Pa bliye pataje l e fè l rive pi lwen. Mèsi.